konnen m ka matant mwen. Wi, m ka matant mwen, kay sè manman m. Men ou konnen nan fason ke matant mwen ap fonksyone ansanm avèk mwen an, m pa renmen l. Nan fason matant mwen ap viv ansanm avèk mwen an, m pa renmen l, men l pa fè m byen. 10 000 fwa pito m te kay manman m. Menm lè m pa t manje, m pa t bwè, m pa kache di w, men m te kay manman m, m t ap viv. Ou imajine w la, m pa gen sè, m pa gen frè. Ou menm, deja ou gen frè wi, ki nan kay la. Tretman yo ba w antanke pitit lan, m p ap jwenn menm tretman sa. E se pa li m jwenn tou. M pa kache di w kouzin, bagay lan di pou mwen. M pa santi m alèz, m pa santi m ap viv la mwen, sa pa yon vi, m p ap viv la. M pa kache di w la, sa pa, m pa nan yon vi. 10 000 fwa, pito matant mwen voye m ale, pito m al andeyò ankò, m a gade kabrit, m a fè jaden. M pa kache di w, si matant mwen pa voye m ale depi e nan fason sa, m ap sove mwen menm. Sa k ap pran w la, Lydia? Sa w ap fè kanpe nan lari a la, eksplike m. On liv wi m t al dèyè nan men Keisha mwen. On liv ou t al dèyè nan men Keisha? Wi. Pou kiyès liv lan ye? Liv mwen an m te prete l. Liv ou te prete l? Way ou prete l liv lan, se ou k pou al chèche l. Lydia, m pa renmen sa. Pa fè m jan de bagay sa yo. Ok, m p ap fè sa ankò. Pale non. Manman m rele w konsènan de Kervens, manman. Paske manman, m pa renmen jan w ap viv avè l nan kay la non. Lè w byen gade, e tankou pitit ou l ye wi. Pa di se lamoral m ap fè w non, men se gran sè w ki mouri. E ti neve w li ye.